Se avèk anpil kè kontan pou nou menm pou nou retounen avèk jounal atis yo. Pa bliye ou gen zanmi paw lan ki toujou prezante w jounal sa ki se Jean Decius e nap pwofite di tout zanmi nou yo byenvini sou chanèl paw lan. Ou menm si se pou la premyè fwa wap gade videyo avèk nou, nou retounen nan kay lan paske nou te fè yon pil poz, nou te fè yon bon kanpe, nou retounen pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou avèk jounal atis yo. Dayè nou gen yon zanmi avèk nou ki pral ede nou sou platfòm sa, nap kite l prezante tèt li, epi aprè sa pou nou menm pou nou kapab antre nan enfòmasyon yo. Salut tout moun, non an se Woodney Darly Baron alyas Dry, mesaj sa nouvo men li pral la avè nou pou yon bon ti bout tan. E map avèk deja nan tout avanti ki pral pase yo la pou nou pale de aktyalite ki gen nan HMI la, nan bon ti mamit. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Plan ke nou menm nou pral devlope jodi a nan jounal atis yo, nou pral pale de Bedjine avèk Kadilak. Nou konnen ke Fantom li menm li te patisipe nan I Am Rap, yon pwojè ke Abens li menm li prezante e gen anpil lòt atis ki patisipe nan pwojè sa, nou pral fè yon ti pale de li menm. Epi tou nou pral pale de Roody Roodboy, nou konnen ki fè yon gwo aksidan e ki bezwen priyè anpil nou tout nan moman an la. Epi alafen nou pral rantre nan dosye Lee Shelcy mezanmi, vòlè Sendomeng fouye Lee Shelcy. So rete branche avèk nou, nap pran yon ti kout poz epi pou nou menm pou nou kapab pote tout detay sa yo pou ou. Alèz. In the money. E si w pran pòz ou pa tande, ou pa tande, ou twò tande. N ap pale de DLNaturalSkinCare.com. E si w pran pòz ou pa konprann, ou pa konprann, ou twò konprann. Skin care, personal care, hair product, cosmetic and so much more. E si w pran pòz ou pa tande. Rele 617 514 02 46. E si w pran pòz ou pa konprann. Toll free 866 592 8614. Message de Fener Pierre G. In the money. Well, jan ke nou te di w lan, nou retounen touswit aprè poz lan. So, kounye a nou pral pale de Lee Shelcy. N ap antre nan koze Lee Shelcy anvan. Paske Lee Shelcy nou te wè li te fè yon pòs sou Instagram kote ke li menm li te di vòlè te fouye l, yo blese Lee Shelcy e Lee Shelcy te lopital. M kwè ke atis la li menm l ap rekipere li la, menm si ke sante an li menm nou konnen li genyen l, men n ap di tout moun Sendomeng fòk yo fè atansyon. Fòk yo fè atansyon paske vòlè mache tout moun nan Sendomeng, se fè atansyon pou nou menm pou nou konnen a ki lè nou soti, a ki lè pou nou antre e nan ki zòn tou nou menm nou ye paske li vrèman danje paske mwen mwen te viv yon eksperyans deja nan kesyon de vòlè mezanmi kap mache sou moun nenpòt lè yo rele yo ti gele an espanyòl yep so ebyen nou swete ke Chelsea li menm li rekipere l byento. Bon retablisman chè madam. E nou te pale sou dosye AMRAP lan ki se yon bèl inisyativ de Urbens ki sòti la e ke Fantom sot lage pati pa l la la ki sot deranje anpil moun kote nou te konnen gen Mass Flow, gen PJ, gen Toby ki sou pwojè a men pa Fantom nan ki fè anpil pale anpil sou rezo sosyo e daprè sa Fantom di ke nèg yo pa dakò ke li te sou cypher a e mwen menm daprè. Pou ki rezon nèg yo pa ta dakò ke Fantom li menm li sou cypher paske yon gran li rete yon gran sa Fantom fè nan HMI la lap toujou rete jan li ye an e pap gen moun bon m pap di ke papa rap la menm si ke li menm li se non sa ke li menm li bay tèt li men Fantom se yon gwo egzanplè yon ikon, yon ikon. Ok egzanplè nan rap kreyòl m kwè ke nenpòt pwojè m kwè ke atis lan li ta sipoze la pou ede rap kreyòl paske se yon bèl mouvman m kwè ke I Am Rap la se yon bèl inisyativ so m ap kite w fin antre E nou pa bliye nan menm mouvman sa tou epi Jay ke nou pat tande depi yon kèk tan ki frape Baky ladan e pèp la ap reyaji sou sa e pèp la bezwen Baky reponn e Baky menm di ke kòm novanm nan rive la genlè se zonbi a k retounen ankò. Se zonbi a bon Baky Baky fon poze sa fè anpil tan ke Baky li menm li poze m wè ke li te sou yon dènye pwojè avèk Trouble Boy. Epi, e, yeah, Baky, yeah. Baky Trouble Boy. Video an. Video an, yeah. Yo pa konnen. Yeah, yo, yeah, yo pa konnen. E nou wè pwojè sa, men apre sa. Yon trè bèl video. Yeah, yon trè bèl mizik tou. So, M wè ke depi aprè pwojè sa nou pa tande Baky, men sa fè lontan ke Baky. Men daprè w ap gade nan aktyalite Facebook misye, misye gen pwojè li an kou, m panse ke albòm misye ka sòti ane sa. Daprè mwen. Daprè ou menm. Daprè sa m wè ke misye lage, m panse ke sa. Yeah. Men PJ ankò tou ki vin sou pwojè a, bon, èske se yon retou k ap ofisyèl? Bon, sa ankò, e nou pa konnen, nou pa konnen, men e se yon trè bèl, misye byen pase, byen, byen, byen pase, e misye byen frape ti towo a. E Baky. E pèp la bezwen Baky reponn, e nou gen Steezy tou k ap fè anpil tweet, ou konnen misye se yon nèg ki renmen mouvman rap lan anpil, misye ap fè anpil tweet la pou l konnen, pou l ka, yo menm ap bezwen Wendyy reponn papa a tou, paske papa genlè te frape Wendyy. Ou konnen kiyès ki papa deja. Bon, epi nou gon, m p ap ka di se yon underground, misye se yon nèg yo konnen nan rap state lan, ki se Max Flow, ki fè anpil pale tou avèk sou cypher a, sou challenge lan, misye byen pase. Byen pase, yeah, misye byen pase. M ta swete ke nou menm, fanatik yo, nou ta pran san nou, ale, al tande pwojè sa yo, e li enpòtan anpil, sa vle di pou nou menm, pou nou tande, e byen tande, wi. Se pa nenpòt ti tande pou nou wè kiyès ki pi byen pase, e pwojè an tou, pa ezite pataje l bay rap kreyòl bourad li menm. Rap kreyòl mande sa, paske rap kreyòl la gen kèk tan la li an bès, m ka di sa, m ka di sa, rap kreyòl la nou kèk tan la pa tande yon rap di, nou plis tande trap nan moman an, men e m panse challenge sa ki mete rap la nan lòt, ki bay rap la on, m ka di ki mete rap la an vi nan moman la. Ann eseye wè bèl pwojè sa yo tankou lè yo reyalize, lè cypher yo reyalize, nou wè gen anpil atis ki toujou vle mete men nan pat lan pou pouse, men gen de gran Bien sûr, tankou la. Nou konn bezwen tankou prezans yo. Men yo pa janm eseye mete tèt yo. Èske tankou se paske yo pa vle mal pase oubyen yo pa ta vle pou piblik lan kwè a entèl te pase, entèl pi byen pase pase yon lòt, se nou kapab wè e pwoblèm ki egziste avèk e travay Fantom li menm li fè a e konbyen feedback li jwenn e nou pral wè tou mechanste. Mechanste bezwen reyaji pa manager Fantom nan, Bavensky, ya, ki fè yon tweet sou sa tou. E m panse ke Mechanste ka lage, m pa konnen. E bon, ka yo di l pral lage, PIC mande pou beat lan. E m panse daprè e m ap gade Twitter la, m panse ke Bricks bezwen lage tou. M panse ke se ap yon bèl, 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 bèl ide. Sa yon bèl, bèl bagay. E nou ta swete chinwa a. Chinwa a antre nan pwojè a. Bon, se ta ap ankò mye pou rap. Pou rap kreyòl, paske mouvman an, yeah, mouvman an nou santi l bese. Mouvman an bese anpil e nou bezwen mouvman. Jèn yo bezwen mouvman. E la, e m panse ke challenge la, se li ki ka fè nou jwenn mouvman sa back. E m swete ke, kòman m te ka di sa, m swete ke tout moun n ap atann yo vini nan mouvman an e nou gentan konnen ke Bob Kayo bezwen l, Bricks bezwen l, PIC di ke li bezwen l, e Mechanste se sur l ap lage. Ok, ann fon ti rantre nan tweet e Bavensky li menm li fè yo, nou wè gen yon konfli, e konfli an gon afè de 30 000 dola ameriken ke Bavensky di e li pèdi sou Kassoumi. Non, se pa pèdi. Se pa pèdi. M pa konn si w t ap tande mizik, dènye mizik Mechanste te fè avèk. Swa l envesti. Mechanste te fè avèk mesye Trap yo, Kolonèl, patnè Trafik lan, kòman misye rele ankò a, m ap ba w wi. Deplòg epi Ti Kawo. Yeah, yeah, m konn mizik la. Nan mizik sa, nan mizik sa. Li te beef Bavensky. Yeah, se nan mizik sa ke Mechanste te pale de pawòl. E nou menm e bouzen nou ye, yeah. Se nan mizik sa, Mechanste te pale de pawòl. De pawòl Bavensky a, yeah. Misye oblije reponn e Mechanste, li ba l yon kout pik paske Fantom, nou konnen Bavensky li se manager Bien sûr, bien sûr. Tout sa se fason pou nou, se fason pou yo entertain moun yo nan mouvman. Nan mouvman. E m panse ke se yon, ankò yon fwa, se yon bèl inisyativ. E pral gen, m panse ke ap gen bèl bagay nan mouvman sa. Si tout nèg yo, si tout nèg yo, kòman m te ka di sa, pran nan chalè piblik la ap ba yo a, si tout nèg sa yo mete men ladan. M kwè ke, yeah, rap kreyòl lan, l ap. Non sèlman se pa mesye yo non, men fò medam yo tou yo patisipe paske gen kèk tan nou pa tande Kimberly, Burning, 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 m ta bliye sa, gen 2 fi sou cypher. Daprè sa m wè, mwen wè Burning avèk ti dam k ap, M poko tande pati sa. Ti dam k ap bif Blondine nan, Marshall. Marshall, manman game nan. Yeah, li sou li, sou li, e ankò yon fwa, se ankò mye. M bezwen Kimberly. Si toutfwa ke m ta jwenn Princess sa sou li, sa ankò mye. Yeah, yeah, yeah. Pou m ta jwenn tout moun, yeah, sou pwojè sa. Jan m di w la, e se yon bèl mouvman. Se yon trè bèl mouvman e m ap voye yon gwo big up pou Urbens ki k ap fè yon bèl travay. Yeah, ki kòmanse avèk. Vrèman, se a felisite. Anpil, anpil respè, papa. Well, nou pral pase nan Roody Roodboy. Ki fè yon terib aksidan. E ki fè yon terib aksidan. Mete misye nan priyè nou, se trè enpòtan. M ap gade bagay sa. Se grav, se grav, se grav. E misye tweet pou l di ke l pa konn kijan fè ke l an vi toujou. Ke l an vi toujou, sa vle di, m t ap gade videyo menm, m wè kijan ponpye yo menm, pou yo t ap eseye menm retire misye nan machin nan, se dekapite yo t ap oblije koupe kèk bagay pou yo retire Roody Roodboy. Men, Roody Roodboy te gen pou l jwe Daprè sa ke mwen tande, daprè les dires de Guy Wewe, yo di m konsa ke te gen yon ti konfli nan bal Orlando a. Te gen yon tire ki te koz Roody te pa jwe. E genlè Roody vin aprann ke gen tire nan bal la, l ap retounen, paske ou konnen li te gen pou l vin jwe Boston nan demen. Nan Rhode Island. Se Rhode Island. Rhode Island. Ok, Rhode Island. Menm di Rhode Island. Li te gen pou l vin jwe. Kounye a la, li te oblije retounen pral nan otèl li, pral repoze l pou l vini. E se de la etan, e pandan ke li, ke m tande ke li nan limyè wouj, yon machin antre sou li. Yon machin, yeah. Sa vrèman fè nou tris, sa vrèman apeze etchèmay la, tout fanatik Roody Roodboy yo nan moman an la. E nou swete ke atis lan li menm li retabli l, staff management lan tou, li jere tout lòt bagay ki gen pou jere, paske nou konnen moman maladi, moman pwoblèm, se ke tout pakou, tout sa w te gen pou al fè, pa egzanp nou te gen pou nou resevwa Roody Roodboy, Rhode Island, avèk Darlene Desca, Steve J. Bryant, y ap prezan, yeah, y ap prezan aswè a la. Men nou te dwe gen yo ankò Boston, e vandredi k ap vini la, n ap gen Darlene Desca, e Darlene Desca nou wè tout kote Darlene Desca pral jwe tou, e yo toujou afiche 2 moun sa ansanm. Yo gon bèl mòso ansanm, yo gon trè bèl mòso. Moman la tou, e Darlene Desca tou, li frape. Byen sûr, byen sûr, pa rapò avèk caption Instagram nou ka wè sa. Yeah, sa vrèman. Biznis rete biznis, li gentan gen, li gentan siyen kontra, li pa ka fè bak avèk sa. Avèk sa, yeah. Li oblije jwe, e pou sa li menm, pou li menm, pou l kapab fè swivi avèk pwogram nan, men m pa kwè ke l ap kapab bay menm pèfòmans, yeah. Men fòk piblik lan tou, e li sipòte atis lan nan moman sa, men paske nou konnen se yon moman ki vrèman, vrèman trajik. Yeah. Ankò yon fwa, n ap di nou kenbe Roody nan priyè nou, se trè enpòtan, paske la, se yon lòt trajedi nan lavi misye ankò. Sa vle di ke se youn nan nèg ki pase anpil mizè nan HMI la, pran papa l, manman l, e kounye a se li menm. Antouka, anpil love pou ou frè m, ou nan priyè nou. Yeah, so, n ap rete enfòme pou nou konnen tou, plis detay, rete branche avèk nou pou nenpòt ti sa ke nou menm nou jwenn sou dosye Roody Roodboy lan, n ap pote l pou nou menm. E finalman, nou pral antre nan manman koze an. E koze sa a li menm ki se Kadilak. And Bedjine. Avèk Mesaje a. Ok, 2 moun sa yo nou konnen k ap fè yon bèl pakou Ozetazini, sa se a felisite. Se pa sèlman Ozetazini, Ayiti, Sendomeng, tout kote nèt. Men yo chire, yo manje Ozetazini, sa m p ap ba nou manti. Ayiti, tout moun nèt kontan ke duo sa li menm, li fè prezans li a lechèl entènasyonal. Donk, gen yon dosye k ap sikile ke ta sanble ke 2 moun sa yo menm, yo manje kòb, yo pa respekte yon kontra, yo manje kòb. E ansyen depite Henry. Ansyen depite, bon. E m konnen ke ou menm ou gen plis enfòmasyon sou sa, Dry, kote ke ou kapab eksplike fanatik nou yo Kòman sa ye? Bon, d'après les dires kounya, mwen panse ke de moun yo, yo sòti yon nòt de près pou yo di ke yo dezole, e se pa rapò avèk jan peyi an ye a, ensekirite an, epi daprè nan nòt de près lan ke m remake ke yo di ke Bedjine te genlè gen yon ti malèz. M panse ke sa, e dayè, depite a te gentan menm di ke, ansyen depite a, a vrè di, te gentan menm di ke li te pral bay, li ta mennen lajistis, paske se kanmenm se kòb, kanmenm se kòb, paske yo pa menm, yo genlè pa menm rele, ok, yeah, paske, yeah, paske fòk sa li menm li fèt. Depi w gen pou al jwe yon kote, e ou si w ta gen yon enkonvenyan, oswa yon atis oubyen kote k ap fèt, oubyen si ta gen yon pwoblèm, e, yon pwoblèm sante, yon pwoblèm, epi tou, mwen panse ke depite a, ansyen depite a, a vrè di, konnen kijan peyi a ye, te ka konprann sa, e si se mwatye te ka ba nou kòb la, ou remèt kòb la, ok, oubyen w di tou, ou ka vin jwe yon lòt lè. Gon bagay tou wi, paske moun k ap ret tann pwogram yo, sa se yon lòt bagay. Kijan ke ou menm k ap òganize pwogram sa, kijan ke pral, kisa w pral di moun sa yo, egal, fòk kominike an li menm ta soti 2 jou oubyen yon semèn avan pwogram nan pou gentan konnen ki lè ke w ap mete pou satisfè, sa vle di nonb de kat ke w te vann yo, moun sa yo, kisa w pral fè avèk yo, epi aprè sa pou w relanse pwogram nan. Yeah, men nou pa ka mete de kote tou, ka gen des inconvénients ki vini. Non, nou konnen. Gen bagay ki inevitab. Yeah, gen bagay ki inevitab, men se jis kominikasyon an l ap preferab paske lè w ap fè biznis, ou gen kominikasyon, l ap mache pi rapid ke lè ke ou menm, e bagay sa yo repete plizyè fwa. Nou wè ke Wendyy, li rive, li rive plizyè fwa, men ann eseye wè si nou kapab jere sa nan Sa se yon bagay ki trè enpòtan pou yon atis. Jere estanda, jere estanda. Jere biznis anndan HMI la, yon fason ke pou tout moun ka soti pwòp. Wè, e pou fini avèk dosye sa, m espere ke depite a va konprann e ke li padone moun yo, oubyen si se yon aranjman y ap fè pou yon lòt pwogram, oubyen si se kòb la, pou yo remèt, manajment Bedjine avèk Kadilak ta sipoze remèt, yeah. Ke yo fè l, paske nou pa bezwen, nou bezwen yo. Nou bezwen yo nan mouvman an, nou pa bezwen jan de bagay sa yo, nou plis bezwen bagay pozitif de yo menm. Antouka, m espere ke sa jere, e ke tout bagay alime pou nou. Bedjine gen yon malèz, m espere ke li reprann li e ke tout bagay alime pou l ka fè tout tach li sipoze fè yo. Vwala, se te tout enfòmasyon sa yo ke nou menm nou te pote pou ou avèk Koulè Lakay. Se te zanmi pa w Joy epi Jean Decius ki t ap prezante w jounal atis yo. N ap wè byento pou yon lòt sòti jounal yo. M espere ke nou tout, nou pòte nou byen. Nou konn sa deja, nou konn sa pou nou fè deja, se pataje, like, epi si nou gen kritik pozitif, ba nou l pou nou ka konn sa pou nou jere nan emisyon an, paske nou la pou nou pote bon bagay pou nou. One love.